Medam, mesye, bonjou, bonswa. Nou kontan rantre lakay ou. E nou egzakteman nan Caridad, kote popilasyon menm yo tounen lakay yo, y ap fè ti pwòpte. Konn bagay la deja, y ap fè ti pwòpte, y ap gade kòman yo kapab retounen lakay yo nan zòn yo pa rapò avèk nèg ame te mete yo deyò. E nan moman sila, y ap fè yon ti pwòpte pou yo kapab retounen lakay yo. Jan nou ap viv la, se popilasyon andedan Caridad la la ki ap fè pwòpte, k ap fè ti jan apre pwoblèm ki te genyen kote n ap di nou se popilasyon an ki kite. Pwoblèm nan Caridad, lefètke nou tounen lakay nou jodi a. Paske nou pase 1 an la. Epi legliz la pa ka ouvè. Pi gwo kontantman nou se legliz la jodi a ki ouvri pou nou nan kominote a. Epi nou wè tout travay ap fèt, anpil moun mete men ansanm avèk nou, nou di Bondye mèsi anpil pou lagras avèk favè li fè nou jodi a. Paske zòn nan te depafini epi nou pral monte, n ap gade legliz la, n ap gade tout dega k fèt legliz la, pa gen anyen k rete ladan l. E pwosesis la, kijan ou menm ou wè sa? Èske se yon bèl inisyativ pou nou? Wi, se yon bèl inisyativ. Ok. Ou menm se nan zòn nan ou te abite? Wi, se nan zòn nan mwen abite. Legliz la se pawas. Se fidèl legliz la yo, se pawas. Zanmi m di nou mo non. Manm koral, tout sa nèt. Donk, m vrèman kontan pou inisyativ sa, paske m pa wè ki mo m ta di ankò, m vrèman kontan. Ann ale, gad kamera. Nou kapab tou wè menm nou menm, nou panse premyèman se ta di nou mèsi paske n ap pèmèt lòt moun Caridad ki pa bò isi a nan moman an e ki anvi vin viv lakay yo e wè ki sa k ap pase. E se si yo wè sa k ap pase a, se petèt yon bon nouvèl k ap rive nan zòrèy yo e y ap wè yon bon imaj tou kote yo wè e lavi pa fini. Yo te fè yon ti tan deyò se vre, men kanmenm m panse gen espwa pou yo tounen vin viv lakay yo e vin viv ankò nan pawas yo. E di nou mèsi, se petèt li p ap reyalize anyen. Ze a, se li menm ki fè tout moun pran lari. Epi tou, nou wè Caridad, tout bagay te fèmen, tout moun te nan bote. Bon, depi nou wè l la la, bon, nou kontan anpil e nou trè kontan paske nou pa t gen espwa menm. Paske nou pa ka peye kay, kay ap vann, kay anfème byen chè. Si w pa gen 30, 40 mil dola, paske nou te bagay, malgre nou pèdi tout afè nou, men nou te reziye nou, men nou te gen yon espwa. Paske avèk ze a, paske nou konnen gen yon lè fò nou delivre, paske nou pa ka anchene pye nou konsa toutan. Men mwen menm, m kontan anpil, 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 anpil. Ze a lage pou nou menm, pou nou te ka retounen lakay nou, paske nou te nan yon mizè, nou nan yon lekòl, se yon pwoblèm, nou pa ka dòmi, lè ap goumen ak lòt, lè ap ranje kabann, e poutan ou gen vye kay ou pou dòmi. Ou konprann? Mwen menm byen kontan, mwen menm m kontan, m kontan anpil, paske m wè legliz la fonksyone, legliz la ouvè la, nou vin pwòpte, nou gen moun ki kòmanse ap bale pwòpte pou yo vin lakay yo, pa rapò de ze a, e sa fè mwen menm kontan anpil. Inisyativ sa a, se Ezekyèl ki alatèt li? Wi, se li menm, Ezekyèl Alexandre. Èske se nan zòn nan ou menm ou te abite? Wi, nan zòn nan m rete. E ou te gen kay nan zòn nan? Wi, ou te kouri kite kay la? M te kouri kite l. Men kay la pa boule? M te kouri kite l avèk tout bagay. Si m di w kay mwen boule, se pi gwo peche, men m te kouri kite l avèk tout bagay ladan l, men malgre sa nou pa jwenn, nou pèdi. Ou pa jwenn nou pèdi? Anpil bagay pèdi. Ah, ok. Men nou tounen kounye a la. Se pyès nou. Se pyès nou, nou te retire pyès nou avèk pitit nou. Nou te reziye, nou te di ke ke l fè, ke l pa fè, n ap kite bagay yo pèdi. Nou te oblije avèk rad nou. Jodi a nou tounen, n ap netwaye. Wi, Men èske nou konfyan apre nou p ap gen menm pwoblèm nan ankò pou nou ta kouri? Bon, m pa kwè. M pa kwè. Ou gen asirans sa? Non, m pa kwè. Lè w te kouri kite kay ou a, nan ki bò ou t al pran refij ou? E m t al pran refij mwen nan lise Marijàn. Ok. Èske tout moun ki nan lise Marijàn yo, yo konnen gen netwayaj k ap fèt pou yo retounen lakay yo? Wi, wi, paske gen ki kòmanse ap pwòpte lakay yo, gen ki kòmanse ap pwòpte lakay yo, vin avèk bale, vin avèk mòp, gen k ap pwòpte lakay yo, men gen ki di tounen an p ap fasil pou yo. Ok. Yè, depi yè, depi dat, depi yè, nou, chèf la te pati chache nou depi nan legliz Sent Bènadèt nou te pran lamès, men se isi la nou menm, nou pa mès Bènadèt ak la. Men tèl dou sa, nou pase anpil pwoblèm, paske mwen menm, mwen menm kote m t ap dòmi, m t ap dòmi nan, atè nan seksyon, ke seksyon Sent Ogisten nan dezyèm avni an, e la m te, lè m te kouri la m t ale. Mwen menm tèlman m kontan m wè nou la jan sèl Bondye paske nou pa ka vire tounen gen lè fò n al fè yon ti dlo nou pè tout bagay ti nou pa konn sa n dwe fè paske leswa se sèl si n pa t nan lapriyè nou t ap ka fou e paske nou nan lapriyè n ap priye Bondye, Bondye pwoteje nou kounye a Letènèl fè y al lage mesye a te nan prizon m pa konnen m pa konn si l te fè si l pa fè sèl Bondye konnen m pa konnen men Letènèl voye lage l pou nou pou te ka delivre nou nan peyi paske. Ah yo voye lage l. Li lage, pa konnen. Bondye, Bondye, Bondye lage l pou l te ka delivre paske si pa t li menm, nou pa t ap ka gen, nou pa t ap, paske nou konn leve, nou konn leve maten, nou pa ka al nan dlo, nou pa ka vire, nou pa ka tounen, leswa pou nou pa ka dòmi, bis timoun ap dòmi nan yon sèl, nan yon sèl kote, m di w non kote nan Sentogisten n ap dòmi, se yon pakèt, se yon pakèt, bon gen moun la podyab, kay yo boule. Yo fè yo pa gen anyen ditou ditou menm rad yo detounen si son moun ap fè kado rad tounen se pa kado men kounye la nan viv sa mwen mande poukisa Papa Bondye mete nou sou tè a pou n viv li pa mete pou n ap pase mizè depi Letènèl kreye li kreye nou a limaj li pou n pitit li pou n men kòman fè pou lòm pa vle nou viv si w antre anndan legliz sa la pou wè mezi bagay mezi se bagay ki nan legliz la tout kraze antre anndan yo kraze yo te boure tout bagay nèt anndan tout yo menm tout biwo bagay yo kraze tout ki se legliz son legliz legliz pa konn an afè ak moun legliz se travay se travay Bondye fè. Èske ou menm se nan zòn nan ou te abite? Mwen menm Riyèl Douyon la m rete. Kay ou te kraze oubyen? M pa t, m pa t, m te kouri m t ale, anfen m te anfen kay la m te tou kouri m t ale. Kounye a la, ou tounen la, ou tounen la, èske ou fè, ou gentan netwaye kay lan oubyen? M gentan, depi avan, depi kote, depi semèn nan, yo te gentan di nou chache kay nou dòmi, si sa fèmen nan fèmen, nou poko ka peye, n ap degaje nou, n ap peye al nan kay nou, nou nan kay nou. E nou twa, nou avèk de timoun, avèk yon lòt, avèk yon sè nou ki nan kay la. Men papa Bondye konnen se bagay mwen di Bondye mèsi, m di nou mèsi anpil tou paske se Bondye sèlman. M ap toujou, mwen menm se yon granmoun k ap priye legliz, mwen m ap toujou priye Bondye pou nou. M ap menm si m pa konnen nou, m ap di bon jounalis mwen yo te vin la pou Bondye pwoteje nou, ki fè m vin la, ki fè m wè bagay yo. Mèsi. Kay la, dife, mete dife ladan. La, nou pran inisyativ la, men inisyativ sa nou pran se plis pou nou wè si nou ta debleye lekòl yo. Kote majorite timoun yo pa ka al lekòl, lè nou vin gade nou wè se menm paran sa ki fè timoun yo pa ka al lekòl, men e pa fòt yo tou. E piske timoun yo pa ka al lekòl, tout lekòl yo chaje paran, li vin tounen yon kan, sa pèmèt nou menm nou pran inisyativ la, nou di bon, n ap pase pa legliz la. Lè nou fin pase pa legliz la, nou kòmanse netwaye. W ap wè jodi a nou pran inisyativ pou nou te netwaye legliz la, nou tou fè karidad. Men se nan sousi pou tout moun yo ofileyamezi ka vini pou yo debleye kan yo pou lekòl ka ouvè. Paske nou pa ka ap viv nan yon peyi kote lekòl fèmen. Nou menm antanke sitwayen nou di sa pa nòmal. E kounye a, se pa leta k ap fè tout bagay pou nou, paske kounye a nou wè pa gen leta, leta demisyone. Nou menm antanke responsab nou di n ap pran inisyativ nou, nou pran, n ap mete devwa nou opwòp. Èske inisyativ sa se sèlman pou Caridad oubyen tout lòt zòn nou konnen ki te abandone yo? Bon, fò m di w tou, inisyativ la li pa pou Caridad sèlman. Men nou konnen ou pa ka fè nenpòt bagay nan zòn yo kounye a. E ou pa ka leve yon bon maten pou w ap fè travay nan zòn yo nenpòt kòman. Men m konnen se yon travay k ap fèt nan tout Caridad, tout Riyèl Alèt, ofireyamezi. Paske se zòn yo k ap debleye, ofireyamezi zòn yo ap debleye, nou menm n ap fè travay pa nou, n ap avanse. Men, travay sa k ap fèt la, se pa okenn lòt moun, se yon inisyativ ki pran de sitwayen, de moun zòn yo, de responsab òganizasyon k ap fè sa k ap fèt la. Èske w asire chak grenn moun ki te kite Caridad jodi a la kapab tounen nan kay yo si kay yo pa boule, piske nou konnen gen anpil kay nan zòn nan ki menm ki boule? Bon, mwen menm fò m di sa, bon, m pa ka fin di m asire moun yo, paske se pa mwen k ap ba yo sekirite. Men nou menm, nou menm nou fè sa nou gen pou n fè antanke sitwayen. Pèmèt Caridad la nou aseni l e nou fè tout netwayaj. Ou alè kounye a la, ou wè barikad yo mete la, nou pral leve barikad la. Nou pral mete pòt yo bay moun yo te pran yo fè barikad yo. Moun ki konnen l te gon pòt l ap vin gade sa pòt pa l li pran. Men nou konnen se de seri de moun ame ki te anvayi zòn nan, èske nou pa pè pou moun sa yo pa retounen nan zòn nan ankò? Bon, lè m di moun ame, sof ke se vre se moun ame ki te anvayi zòn nan, men pa bliye tou sa w wè k ap fèt yo tou, menm moun yo, sa ka rive yon lè yo pran konsyans tou. Men moun zòn nan oubyen moun, kèk moun nan zòn nan k al pale avè yo, pèmèt yo menm yo pou yo evakye pou pèp popilasyon retounen lakay li. Paske objektif nou se pèmèt tout moun, ni Caridad, ni Foucha, ni Site Nèf, tout zòn yo, pou tout moun yo tounen. Ou se yon abitan? Se an pou nou an pou pale avèk tout moun pou pèmèt moun yo retounen nan zòn yo. Ou rete Kafou oubyen? Bon, mwen m se nan zòn nan mwen rete Caridad. Ou aprè. Depi nou tande vwa nou tout konnen se Ezekyèl. Jounen jodi an la, sa nou wè k kòmanse ti pwòpte ki kòmanse nan Caridad e l ap fèt nan tout zòn. L ap fèt Foucha, Avni Milè, e Kafoufèy, Savann Pistach. N ap kòmanse a pwòpte a pou moun tounen lakay yo. Paske moun yo ap viv nan abri, gen moun e kay devan pòt kay moun li tounen pou l al fè ladesant. Jounen jodi an, sa vrèman touche m. Bon, nou pa bezwen tounen sou lepase pou n ap pale de bagay arestasyon ki koz blòk la kraze. Sa k fèt, li fèt deja. E an nou met tèt nou ansanm jan nou te kòmanse an, epi pou nou wè kijan tout moun ki deyò te ka tounen vin pwòpte lakay yo. E n ap tou pwofite pou nou mande ONG yo pou yo vini, pou yo vin mete pwojè nan zòn nan pou nou wè kijan nou te ka avanse, kòmsi fè reparasyon, kèlke reparasyon, paske zòn nan vrèman kraze. Zòn nan vrèman kraze, sa pi rèd ke 12 janvye. E nou kòmanse nan Caridad, jan m di nou an, e n ap pran Savann Pistach pou n rive Kafou Fèy, epi pou nou desann Maglonbwaz pou n fè bò stad, epi pou n fè Kamo, ba Petchoz, e jan m di nou an, pa ka fè l san nou. Pa ka fè l san nou. Popilasyon an, sa k gen bale vin a bale, sa k gen pèl, bourèt, vin avè l. Paske tout semèn nan se pwòpte k ap fèt pou n wè kijan n te ka fè zòn nan reviv. Mèsi. Ezekyèl gen yon mesaj pou popilasyon ki tounen Kafou Fèy yo. E mesaj la se tounen, se tounen pou n vin pwòpte lakay nou. Epi pou nou vin viv. Ki garanti moun sa yo genyen? Garanti an se ki sa li ye? Se ke yo p ap kouri ankò. Yo p ap kouri ankò. E se batay ki te genyen ant polisye e nèg Gran Ravin. Donk nou konnen nan gè toujou gen sa. E m pa ka fè l a gwo ponyèt kòmsi si lapolis pa ka fè l, m pa kwè se Ezekyèl k ap ka fè l. Paske se dyalòg bagay la ye, se pale avèk lapli, nèg Gran Ravin, nèg Vilaj de Dye, epi pou n di bay pèp la yon ti chans. Èske ou deja chita pale avè yo, piske nèg sa gentan pran plizyè teritwa, èske y ap dakò bay teritwa yo? Yè m fè sa ansanm ak Ti Lapli, m di Ti Lapli popilasyon an bezwen vin pwòpte lakay yo pou yo tounen, e li ban m garanti, li di m Ezekyèl zòn nan e zòn ou li ye, fè popilasyon vin pwòpte pou yo ka retounen lakay yo. M pa ta pral janm parèt an gwo ponyèt kòmsi pou m vin di hey Ezekyèl deyò bagay pou popilasyon tounen non. Se gwo ponyèt sa ki koz zòn nan kraze. Se tout bagay sa yo, ipokrizi sa yo. Non, jounen jodi an, ann mete yo de kote. Nèg a zam yo, nou wè sa n fè deja. E pitit twazyèm nan nou ye, nou konn jan twazyèm nan te konn fonksyone. Nou te konn pase Kafou Fèy tou. Nou gen fanmi nou te konn pase. Mesye, jounen jodi a pa Kafou Fèy ankò. M ap mande nou pou nou pran konsyans. Bay popilasyon chans li. Paske popilasyon ki mete zam nan men nou, ki mete nou nan sitiyasyon jan nou ye an. E nou ap pale yon dezespwa. Bon, e pitit zòn nan m ye. Mwen antre nan legliz Caridad, lè m fè zòn nan avè nou. Mesye, mwen pa gen zòn ankò. Pa gen zòn ankò. E tout moun sa yo kouri kite zòn nan, yo vin tounen timoun. Devan pòt kay zanmi, paran, pandansetan moun nan te gen kay li. Jan m di an, se yon bagay ki pase li ye deja. Yon sèl bagay, mesye a zam yo, konsyans. Tanpri, tanpri. Garanti an, se ke se retire nèg a zam ki nan zòn k ap flannen nan zòn nan, epitou pou popilasyon an ka gen konfyans pou l tounen vin viv lakay li. Èske Ezekyèl fè pati de Viv Ansanm ki ap pwone yon revolisyon nan peyi a? Non. Se pa fè m ka di non. E m te anndan prizon, e pandan m nan prizon m tande Viv Ansanm. Men Ezekyèl, men ki moun Ezekyèl ye? Tout bagay ki bon pou peyi a, Ezekyèl ladan l. Tout bagay ki pa bon pou peyi a, Ezekyèl pa ladan l. Nou ka wè lè yo te arete m, nou te wè popilasyon ki te pran lari. Si sa ap di de mwen an, e sa m te ye, m pa kwè popilasyon an t ap mande pou yo libere m, t ap pran lari. Non, yo te ka pran lari, yo t ap di kondane m. Ou konprann? Se pa pou liberasyon m yo t ap pran lari. E jounen jodi a nou wè aprè arestasyon m, men sa zòn nan devni. Dènye kouri a. Se premye fwa mwen rive nan zòn mwen la pou m wè eta zòn nan ye, paske m pa gen yon leta ki te panse ansanm avè m. Se chèf la, pandan n la, chèf la panse ansanm avè nou. Pandan n pa t la, nou pa t santi, m pa t santi m alèz menm. Paske nou pa gen leta ki pou panse ansanm avè nou. Nou nan kouri, depi kilè nou nan kouri? Pa gen, kòmsi l pa pase yon nan radyo pou l di yon pawòl menm pou l di gon kote, gon zòn, kòmsi pèp la nan kouri. Gen moun, bon jiskaprezan gen moun k ap dòmi nan abri, yo ap mal viv. Yo mal viv, yo pa ka manje, yo pa gon moun kòmsi ki panse ansanm avè yo. Bon, jodi an la, ki moun pou m di mèsi, se mèsi m ap di mèsi Ezekyèl, ki fè m ka moute nan zòn sa a jodi an. Aprè sa, m pa gen okenn moun ankò kòmsi ki panse ansanm avè m. Bon, men m gen manman m la ki fin granmoun. M gen manman m ki fin granmoun, li pa konn si pou l moute, si pou l desann. Li pa konn si pou l moute, si pou l desann, men kay li menm kraze, boule, bon li pa konn si pou l moute, si pou l desann ansanm avè nou. Bon gen de lè, manman m rete, jiskaprezan l gon maladi nan men li pa ka leve, pafwa se nou menm ki konn pitit li, ki konn lonje yon bagay ba li paske l fin granmoun. Se nou menm ki konn lonje yon bagay ba li, nou pa kapab. Kounye la a, m ta renmen pou zòn nan fin pran pou nou tout ka jwenn yon kote pou nou rete. Ou deja tounen lakay ou menm? Wi, m ta renmen tounen lakay mwen paske m pa lakay mwen. Lè w ap viv avèk moun ou pa alèz. E kòm se desepsyon w ap pran avèk moun, moun ki gen ti grenn kay kòmsi, moun ki gen ti grenn kay kòmsi ki pa nan kouri, men prèske e menm bagay nou ye. Nou menm bagay, nou pa ka soti kòmsi pou n al pran, al jwenn yon bagay pou nou manje. Grangou ap touye nou. Nou pa gon moun k ap panse ansanm avè nou. Se sa m t ap di. Paske. Lè w premye vin la, ki premye remak ou fè? Bon, Lè m vin la, premye remak mwen fè, m ap gade zòn nan, zòn nan izole. Sa m ta renmen pou zòn nan repran pou tout moun ki te deyò antre lakay yo. Men, m pa gen kòmsi moun, se sèl Egzekyèl senpleman kòm moun zòn nan ki pa t la, ki antre kòmsi kounye a wè nou ka antre nan zòn nan la san nou pa pè. Paske l kanpe ansanm avè nou pou nou antre nan zòn nan san kè sote. Kòmsi mwen menm wè menm 3 ti bale m tèlman m kontan pou m antre lakay mwen. Depi lè mwen, depi lè m kòmanse a m tou vin avèk ti bale m, m kòmanse bale tèlman m bezwen antre lakay mwen, m p ap viv byen. Se kòmsi n ap pase jounen grangou, n ap dòmi grangou, nou pa gon moun kòmsi k ap panse ansanm avè nou. Jodi a m pa monte, m pa ka pa di sa paske m pa ka soti, tout bagay fèmen pou mwen. M pa gen wout pou m pase. Kounye a m oblije sa, nou te bezwen Ariel fè yon bagay pou nou, l pa t ka fè l. Ezekyèl fè l, di viv Ezekyèl anba Ariel. Paske n ap pase mizè a, nou konnen on jou kanmenm, kanmenm, kanmenm si nou kab la jodi an, nou espwa on jou tout zòn nan ap pran pou tout moun gen tèt ansanm, sa nou bezwen an pou nou jwenn li, paske se tèt ansanm nou bezwen. Paske pa gen anyen, e tèt ansanm nan, si nou pa gen tèt ansanm, nou p ap ka viv. Paske se tèt ansanm, fò timoun yo viv, fò nou viv, fò malerèz viv, fò nou tout viv. Bon, le moman pandan Caridad konsa, nou malad tou paske pa gen mache, pa gen ankenn anyen ditou. E pa gen kòb. Si w pa gen yon ti kòb, ou ta bezwen desann de jous anba, bagay yo chè. Men la, ou ta pa annik pran, pa gen machann, pa gen anyen. Bon, nou soufri. Depi lè bagay sa, nou soufri anpil. Bon, mwen, m pa konnen pou mwen, pou tout moun, mwen menm mwen soufri. Paske m pa ka soti al chache lavi pou timoun yo, m kache la anndan, m pè soti. E pa gen kòb tou, tout moun ki pou ta ban m ti kòb, fanmi m yo, tout menm jan ansanm avèk mwen, mwen pa kapab. Pou jouskesi la m ap soufri, m ta renmen peyi a devlope, pou nou konnen kisa n ap fè, pou tout malerèz pran men yo, pou tout moun pran men yo, pou tout ti aktivite mache anba Ariel, viv Ezekiel. Paske se sa se.